t a diplòm nan men yo te fin lekòl non. Nan fim Jezi a, m pa t wè sa non. Gad on zen. E mwen anvan w pale yo di w li pa fin lekòl. E paran m nou te ye, fanmi m nou te ye. Bon gen kote m rive nou pa ka rive. Nou gen de konnen depi nou konn de mo anglè anba djòl nou ranmase de mo anglè anba bouch blan, nou panse nou fin rive. E sa k lekòl la? Gen respè w gen pou moun li pi enpòtan ke tout bagay sa yo. Depi w gen respè ou respekte moun w ap rive byen lwen nan lavi. M di w Bòs Ben gen de pè giyon bò djòl li genlè yo ba l on maladi pè bò kiyè nan pale nan afè moun. Ou pa vin pale de on mesye ki vin ekri m ki marye ki pa respekte tèt li. Donald Guerrier marye. Li gen pitit ansanm avèk madanm li, l ap poste madanm li. Li vin derespekte m, li vin ekri m nan telefòn mwen. Non sèlman li vin ekri m, li derespekte m, li pran mesaj mwen li bay medya poste. Kounye a pou m ap pale a moun sa pou ap vin di vye Djoulie ap pale de Donald Guerrier ki ekri non l nan listwa. Nan ki istwa? Bon Christophe Colomb Dessalines ki te ekri non yo nan istwa men Ayiti pa janm bon. Yo te goumen pou Ayiti wi Christophe Colomb Dessalines yo te goumen pou Ayiti men Ayiti pa janm bon. Kounye a w ap vin pale m de vye Donald Guerrier k ap mache achte kredi nan Ayiti, k ap pran kòb malere, pran kòb malerèz nan men yo, fè foulay, met ti valiz bò kou l ann Ayiti, dechèpiye kòb nan men moun, w ap vin pale pou Donald Guerrier. Oh oh.